Hé, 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 tu es ma copine. Tu sors avec mon ex, vous devenez mes deux ex. Ça se discute pas. Comprende? Toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. M santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. M santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. Christy al mande Jenny Queen pou l fè foto avè l, nou ka wè foto a, Jenny Queen avèk Christy kole tèt pou tèt fè foto, enben foto sa tounen yon pwazon nan gòj Christy, foto sa tounen yon pwazon pou yon zo pwason pou koke nan gòj Christy. Nou konnen Christy te nan bif avèk Milova, li te nan bif avèk Fednaelle, epi kounya li al mande Jenny Queen fè foto pandan ke li te fè gwo bif avèk Jenny Queen pou Fednaelle e li te menm fè konnen ke Jenny Queen gen sèvèl poul. Men Milova te fè konnen tou, Christy te avèk ex Fednaelle, te pran mari Fednaelle, se pa ex Fednaelle, li te pran mari Fednaelle pandan Fednaelle te avèk nèg la nan Wilmix Prod. Christy te ansanm avèk nèg lan tou. Lè l t ap jwe Jenny Queen yo se te jalouzi l ap fè, li menm li pa pran nèg nan men Fednaelle, Christy li menm te pran nèg Fednaelle, Christy te pran nèg Islande, e Christy te menm voye foto devan l bay Tayson. Nou te konnen tout bagay sa yo, enben Christy al mande Jenny Queen fè foto, tout fanmi Jenny Queen mete ansanm pou yo lapide Christy. Tout fanmi Jenny Queen mete ansanm pou yo joure Christy. Ou menm ki bezwen konnen tout ti detay, ou menm ki ta renmen tande tout ti bagay, gade videyo sa jiska lafen, epi n ap pote tout ti detay pou ou. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen. Bonjour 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 bonswa tout fanatik Fedlion yo kòman nou ye mwen espere ke nou anfòm jodi a la mwen tounen back avèk yon nouvo video pou nou anvan m antre nan video a map di ou menm ki poko abòne avèk chanèl la fè sa kisa wap tann ki fè w poko abòne avèk chanèl la pou antre nan team Fedlion an abòne avèk chanèl la pa di an m pa wè konbyen abòne chanèl sa genyen m pap abòne l non abòne avèk chanèl la epi se ou menm ki pou fè nou mete abòne yo deyò Se fanatik yo ki pou abòne avèk chanèl la epi pou nou metel deyò epi abòne avèk chanèl la cheri trè byento wap konnen konbyen abòne Fedlion genyen ebyen cherim yo jodia la nou vin pale de Christy Jenny Queen nou konnen kap fè aktyalite sou entènèt la pou le moman paske yo fè yon foto ansanm fanatik yo vrèman fache. Vrèman joure paske Jenny Queen fè konnen ke se Christy ki vin mandel fè foto pandan li kanpe ansanm avèk Strong, Christy mandel fè foto, li vrèman sezi. Epi Kaline pat pran tan poul te monte poul te vin lapide Christy. Nou pral gade avèm. Ok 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 ann al gade la nou ka wè se Kaline ki di Christy granmoun sanwont pou valè jouman ou bay Jenny kounya ou bezwen antre nan kòlèt li Jenny pap janm fèw konfyans, ti sousou ti visye, wap chache ran, ou pa wè nou toujou ap like foto Jenny, Jenny pa janm rann nou sèvis sa, te mèt strong poste nou yon yon nou menm yon like li pap ban nou, nou te mèt poste menm yon like strong pap ban nou, nou menm nou toujou ap like foto strong, bann sanwont, mezanmi gen bagay gen bagay timoun se pa mwen ki di yo se Carline kap mete nan bòl Christy kap fè Christy konnen ke Christy sanwont anpil si Christy ka al mande Jenny Queen fè foto. E si nou raple nou ke Christy te di Jenny Queen tèt poul, li tap joure pou Fednaelle, li te di Christy, li te di Jenny Queen tèt poul. Ebyen jounen jodi a la lal mande Jenny Queen fè foto, ebyen men ki rezilta ki genyen dèyè foto a. Carline pwononse non Christy poul di Christy betiz. Poul joure Christy poul fè Christy konnen ke li sanwont. E fanatik yo tou pat neglije di Christy betiz, yo vrèman joure Christy paske Christy al fè foto avèk Jenny Queen. Nou pral gade avèm paske gen bagay toujou. Wè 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 se la kote ke manman Jenny Queen di mande Jenny Queen pou li èske sa l wè a si se sa. Epi moun nan te di ke Jenny Queen te reponn li te di se pandan ke li nan pwogram epi Christy mande l fè foto avè l men li pa zanmi avè l. Èske nou tande? Li pa zanmi avè l, li mande l fon foto antanke atis li fè l avè l. Mwen pral montre nou rès bagay yo. Men repons Jenny Queen te bay, Jenny Queen fè, moun nan di Jenny Queen ke, men fi sa a bliye vit, li konn manje ak chyen kanmenm, jan l te konn ap joure w li pa wont. Jenny Queen reponn li di kòkòt li vin mande m fè foto nan fèt la. Devan tout moun m sezi. Mwen jis fè l aprè m retire kò m, Strong te la. M sezi, tout moun anndan ki konnen m sezi. Epi moun nan reponn li fè konnen ke se popilarite Christie ap chache paske li pa gen zanmi ankò, tout medam ki te byen avè l yo, tout medam yo pa byen avè l ankò, kounye a l ap chache popilarite, li bezwen fè kolonn zanmi l yo joure Jenny Queen. A ki enterè Christie pou al mande Jenny Queen fè foto? Moun yo, Ayisyen gen move mantalite, yo pa gen mantalite moun, yo gen mantalite tèt anba. A ki rezon pou al mande Jenny Queen fè foto? Christie te deja konnen l al mande fè foto, epi li pran foto a mete sou stati l, e l te gentan konnen sa p ap vini byen pou li. Li te gentan konnen ke sa p ap tounen byen pou li, ap gen gwo diskisyon, gwo zen, gwo gwo zen nan bagay sa. Christie pa t gen nul dwa, nul dwa, ni enterè al mande Jenny Queen fè foto. Jounen jodi a la fanatik yo tèlman ap joure Christie, Christie pèdi views, Christie kòm yon moun ki vin san valè, tèlman yo di Christie betiz, tèlman yo joure Christie, tèlman yo minimize Christie. Epi mwen pral montre nou ke kote Fednaelle te fè yon pòs, kote ke li te di Christie ke li te kite avèk Tayson, l al pran nèg ki gen machin. Mezanmi bagay yo anpil, bagay yo anpil, bagay yo anpil, zen an pa piti, zen an pa piti ditou, ditou, ditou. Sèt fwa si medam yo pa kite entènèt lan poze, se zen sou zen. E Christie se moun ki plis viktim nan moman paske se moun yo di plis betiz nan moman. Christie se yon moun ki vin kòmsi san valè tèlman yo di l betiz, tèlman timoun yo joure l. Nou pral gade avè m, ann swiv avè m paske timoun gen bagay. Se pa mwen menm ki di l, nou wè, nou konprann. Nou ka li avè m kote Maestro Kerwill fè konnen ke, Se dènye pwojè m avèk tout team nan. M te renmen esperyans lan m swete yo siksè nan karyè yo. Kounya kite m fokis sou MK Agency Academy. Ti jèn li domine m yo. M ap raple nou ke MK Agency pa la ankò, pou moun k ap di m pale avèk atis sa yo. Nou ka ekri yo prive koz m pa konn anyen de sa y ap regle. Men pou nou pa janm tande timoun akademi yo nan zen. Si m tande non yo youn site m ap mete l deyò mèsi. Sa se MK ki te fè kòmantè pa l pou li te fè konnen ke MK Agency pa la ankò pès moun pa mande l pale ansanm avèk medam yo paske li pa konnen sa medam yo ap regle. MK Agency pa la ankò. Kidonk nou pap jwenn MK nan okenn pwojè medam yo e medam yo tou pap nan okenn pwojè MK ki se ki te nan gwoup MK Agency. Medam sa yo pap fè pati de pwojè MK ankò. Mezanmi zen an melanje gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay timoun paske bagay yo melanje. Twòp zen, twòp tripotay, medam yo twò fokis sou tripotay. Ebyen oke, nou pral gade avè m gen bagay toujou. Tayson te oblije vin pran defans Christie, li di konsa ke, M ap gen pou m fè yon videyo pou m esplike rezon ki koz foto Jenny Queen ak Christie a arive te fèt. Yon foto vo mil mo, nan kontèks ou petèt nan sans ou rive entèprete foto a. Li pase di tou. M ap pote plis detay sou foto a a swiv. Bòn ane mes amours. Sa se ka Tayson ki te vin fè konnen ke l ap pote plis detay sou videyo, sou foto ke Christie te fè avèk Jenny Queen nan, paske Tayson te la, yo di ke se Tayson Christie te mande al di Jenny Queen l ap fè foto avè l, bagay sa yo. Mezanmi gen zen, gen zen, gen bagay. Gen bagay, timoun gen bagay. Tayson pat gen le chwa li te oblije di sa e nap tann video a nan men Tayson pou Tayson vin bay esplikasyon ke ki fè foto a fèt e mwen rete kwè tou Tayson pa gen poul bay manti poul vin mete pase gen paske sinon Jenny Queen ap bay tout verite e bagay la pral melanje e pral gen plis zen toujou mezanmi gen zen sou ti bout tè sa sou ti entènèt sa gen zen gen zen gen zen mezanmi moun yo pa poze menm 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 menm. Epi gon fanatik ke ki te fè yon kòmantè ki te fè konnen ke kote Fedna te soti avèk Christie pou te vin mete Christie nan sinema. Timoun yo tèlman joure Christie yo rele Christie zonbi nouris. Premye fwa m tande mo sa, yo rele Christie zonbi nouris, yo vrèman lapide Christie, joure Christie. Ebyen m ap pote yon dènye kòmantè pou nou, pou nou mete fen nan videyo a. Mezanmi sim pran mete kòmantè sim pran mete pawòl ki di videyo a ap twò long m pap jwenn espas tèlman map mete bagay tèlman gen bagay tèlman gen bagay sou do sèlman ti tèt Christie. Gen yon fan ki te reponn ki te di bon kote Fedna te sòti a manzè li rantrel nan MK Agency. Nan tout medam yo se manzè ki yon manje sal pou Agency. Lan wi, Tout medam yo ap travay, manzè menm ret la ap fè kaka epi ou tande gen pitit. Tout medam yo ap chache lavi miyò, manzè menm chak lè li tande yon bagay li pran pòz pwofesyonèl li. Tire pwen, lè fini lap di oo wi yo dil dis yo dil dat. Manzè gate MK Agency. Sa se yon fanatik ki te di sa. E moun yo pat neglije di l betiz, epi mwen pral mete yon ti kòmantè touswit pou nou dèyè sa Fednaelle te di a. Mezanmi gen bagay, gen bagay, gen bagay. Se jan nou ka wè a la timoun, nou ka konprann, nou pa timoun piti nou gwo timoun, nou ka konprann. Ebyen banm tou di w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa. Abòne avèk chanèl la pou w ka antre nan team Fedlion. Pataje l bay yon fanmi w, pataje l bay yon zanmi w, pataje chanèl la, epi n ap rive kote nou vle rive a. Abòne avèk chanèl la, kòmante, like, epi n ap pote plis videyo pou nou, n ap pote plis ti detay pou nou. La nou ka wè se Fednaelle k ap pale sou kont Facebook li ki fè konnen ke aswè a yo p ap dòmi pou nèg li te kite Tayson nan, li son Olivia l ap pale de Christie. Kidonk, bagay la pa piti menm, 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 bagay la pa piti, se dyèl li ye, se pawòl anpil li ye, timoun, n ap pote videyo pou nou paske Tayson gen pou l vin bay esplikasyon de kijan foto a fèt. N ap tann esplikasyon Tayson nan, epi n ap pote plis detay pou ou. Abòne avèk chanèl la, kòmante, like, n ap tounen back pou yon lòt videyo. Rete tann.